Inite A-007. Pèmisyon pou nou ouvè baryè a. Inite A-007. Pèmisyon pou nou ouvè baryè a. Nou gentan devan deja. Inite A-007, byen resi. N ap repete, Inite A-007. Nou resevwa demann ou a. Kòd de konfimasyon. N ap repete. Kòd de konfimasyon. Demande de code de confirmation. Inite A-007, kòd de konfimasyon. U-003 CHK. De confirmation accepté. N ap repete. Code de confirmation accepté. Kèt mesye, fòk toujou gon bagay ki pou vin deranje pwojè yo nan men w. Toujou gon grenn bagay, toujou gon ka enprevi ki pou vin gate plan. M pa t panse sa non. M pa t panse nèg yo te gen kamera de siveyans anndan an non. M pa t prete atansyon a sa non. Si m te konn sa, m t ap detwi yo avan m te sot lòt bò a. Kounye a, sa m ta fè avè w la? Ou s on lòt pwoblèm ankò wi. Oke, l ap fin ta, labrann pral mare, m gon lòt bagay m pral regle. Lè m retounen, m a wè sa m a fè avè w. Oh, sa e pa rache? Rache! Rache! Oh, e pa bouch misye mare, je misye mare. Rache! Kòmandan, nou fouye tout kay la nèt wi. Nou fouye tout ti tou, tout ti kwen. Nou pa jwenn pyès moun ankò non. M te gentan di nou sa wi mesye. M sonje m te di nou sa deja wi, pandan n t ap demare m nan. Manzè pa la non. Manzè sòti sou yon ti pikòp wouj. E jan m wè l sòti a, jan m wè l deplase a, pita l ap tounen kanmenm. Paske m tande l t ap di li gon bagay li pral regle, li ap tounen pita. Oke, Pitè a Kalèb, n ap rete pou n siveye manzè pou si l ta tounen. E depi manzè ta fè sa l ta parèt la, degaje nou metrize l. Vivan ou mò. Nou tande byen sa m di a? Wi, chèf. Wi, chèf. Oke, rès nèg yo rache, ann ale. Ann al a dam nan. A, Alfa, ta sanble fè a genlè solid wi. M pa kapab ankò. On lòt nèg vin pran, vin ede m pase tout frape m frape, m met tout fòs mwen deyò la, m pa kapab non. Kyèt mesye, m antrave. M bouke wi. On lòt nèg vin eseye m bouke. Fè a genlè solid. Bèta, fò m al eseye ankò non. Ou poko fin debouke? Ou bouke toujou? Kòm m wè depi talè ou te ladann. Ou pa ka bay yon bagay ankò? N ap eseye pou n wè. Bòs mwen, depi talè a m ladann. Fè a solid wi. Fè a p ap ka pete non. Menm si nou ta pran twa montwa, nou ta met fòs nou ansanm, nou p ap ka pete fè sa m wè a la. Enben mesye, nou pa ka bay vag non. Nou pa ka bese lè bra non. Fò n soti wi, fò n jwenn yon mwayen kanmenm wi. Hein, èske n ka ret chita la epi tann sa k ap vini an? E fason nou fè antre la, nou pa ka esplike ki fason. Nou pa ka di men kòman nou fè la. Fò n chache yon fason. Kyèt mesye! O! Men m wè yon limyè wi mesye. Sa e pa yon machin? Men m wè yon limyè machin ap antre la wi. M wè yon machin ap vin la wi. O, apa nou gentan reveye? Wi, men manzè. Wi. E pa t rad sa l te ye men. Wi, se tifi sa. Se tifi sa m te wè. Epi, lè m wè l la, li fap li disparèt. Apre sa, pandan m pral vire tèt mwen, li pase dèyè m, li tire yon bagay sou mwen. Bagay la pike m, apre sa m tonbe, m pa konn anyen ankò. Apre sa m vin reveye, m vin wè m la a. Wi, wi mesye, patwon, se manzè sa. Se tifi sa k mete nou la. Kounye a m raple m, kounye a m sonje. Se li menm, se tifi sa. De menm pou mwen tou. M ap sonje, s on vizaj konsa wi m te wè. E menm jan l te fè m tou. S on bagay li t annik soufle, epi l t annik tire, bagay la pike m epi m tonbe. Oke mesye, tout nèg silans. Nou konn sa deja, nou konnen se konsa l te fè nou tout. Se konsa l pran nou tout. Men kounye a kite m pale. Bonswa ti pitit. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Bonswa. Wi m anfòm wi, gras a Dye. Se ou menm, ou anfòm? Oke, ann ale dwat o bi. Nou pa pral pran pakèt pawòl pase l ap fin ta. Men Tankou jan w ka wè nou, nou panike. Nou panike paske gen kèk bagay, gen kèk repons nou pa genyen. Nou gen kesyon men nou pa gen repons yo. Etanke chèf gwoup la, etanke chèf baz la, ann pale pase si w ka metrize nou, ou mennen nou la, ou gon objektif, ou gon bagay ou anvi fè. Tout sa k fèt se pou yon rezon. E m pa kwè inisyativ sa w pran la, nan sa w antre a la, se yon bagay kòmsi w antre ladan l pou blag. Non. M pa kwè sa. E m respekte w anpil. M respekte w e m pwomèt ou m ap respekte tout sa w pral di. Men avan, etanke chèf baz la, m gen kèk kesyon m ta renmen poze w. Tankou, poukisa, poukisa nou la? Nou konnen se bandi nou ye, nou gen ènmi. Paske n ap fè mò, n ap touye moun chak jou, nou ka gen ènmi. Ou ka gen kèk bagay kont nou. M pa retire sa men, silvouplè, madam, oubyen m pa konnen, silvouplè, eseye mete nou klè pou n wè nan ki sitiyasyon nou ye, kòman nou ka aranje sa, kòman n ka jwenn yon antant. Silvouplè, pran yon ti tan pou fè nou konprann sa k ap pase a la paske nou pa konprann anyen. Men m rekonèt nou pa rekonèt ou. Silvouplè, fè yon ti esplike nou. Wi, kiyès sa? Se mwen menm wi, Andre, mari w. Ah, Andre! O, ou vini bonè. Talè, fè yon ti tann mwen, men m ap vini. Pipi, Pipi, men Andre. E vre, misye gentan la? Enben oke, m pral kache anba kabann nan. Men mwen wi cheri, men mwen, men mari w. Ahaha, tann dat m t ap tann moman sa a, li resi rive vre. E pa dat non m konnen m ap veye lè sa. Ay, aswè a nou pral fè lòbèy, m pral met bagay nan men w. Wè aswè a, pa gen dòmi, jouk li jou. Tèt chaje, ta sanble aswè a la mele. Enben oke, fè yon ti chita. Ou mèt chita tann mwen la, m pral regle yon bagay nan chanm nan, m ap retounen vin jwenn ou kounya. Sa pou m pran pou ou? Pran ti te pou ou, m gen te wi. W ap bwè te? Non, ou pa bezwen fatige w, m p ap pran anyen. M vin tou pare la, m p ap pran anyen. Menm dlo m p ap bwè. Lè fini tou, m pa. Mwen m panse w t ap annik pran menm epi n ta sou kabann nan pase pa sa w pral fè la nan ki to w prale ah pou jan m byen pare m la pou jan m byen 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 m byen okside la m panse w t ap annik vini apre sa w tou pran menm epi n ale n al n al Nou kòmanse. Ou mèt alèz kò w wi. Pa bezwen kòmsi mare tankou m pral fè 2 segond apre sa m tonbe non. Pa gen bagay konsa non. E jwè m di w la wi, m pare pou ou, m vini tou fe tou flam. M vini an granmoun wi. Sa w di n ap tou antre n ale pase mwen m pa ka tann. E sa k nan lespri m, e sa k nan lespri m, antre a sou kabann nan avè w. N ap tou antre cheri. Non André, bagay yo pa ka fèt konsa. Se vre, m konnen m te di w m t ap eseye w avan, men pa bliye se mari m ou pral ye. Èske m ka pran w m sou kabann nan avè w san pale, san anyen? Fò n fè yon ti chita pou nou pale bagay sa yo, pou nou chanje ide. Apre sa, pou w esplike m men kòman w ta renmen m viv avè w. Apre sa, mwen menm tou, m ap esplike w men kòman m ye, men kòman nou pral viv. Pa bliye se pou yon nwit sèlman nou pral pase. Nou pral marye ansanm, nou pral viv ansanm. Avan tou, fò n chita pou nou pale, pou nou youn aprann konn lòt. M rekonèt ou se vre men se soulye w te konn koud pou mwen. Kounye a la ou pral mari m, fò m pale avè w, fò w pale avè m, pou nou youn konn lòt plis. A monchè Andre, w ap fè bagay, w ap fè bagay moun ki pa jènjan. Tann mwen la tande, m ap vini. Enben oke cheri pa gen pwoblèm, m konprann ou. Men ou konnen e pa fòt mwen m pa ka tann. Ale non. Pa mize non, Èske w konnen m santi m santi m ap transfòme? Bibi, Bibi, tout bagay prè deja? M pral antre avè l wi. M pral vin sou kabann nan avè l wi. Ou pare tout bagay deja? Wi, tout bagay gentan pare wi man. Tout bagay prè deja wi. E towo a m ap tann wi. Misye m ap tann la wi. Kèt. Ta sanble towo a Magi a kòmanse fè efè wi. Pa m santi m ap transfòme wi. Jilbris mwen ap bay kout tèt wi. Epi m la pale m de te. Nan ki afè te m te ye? M pa pran anyen la. Fini kote li tann dat sa l poko vin chache m pou l mennen m sou kabann nan. Pa ka tann. Ok, men mwen Andre, m tounen. Tankou jan m te di w la, fò n fè yon ti pale anvan, pase gen kèk bagay fò m di w, ou konnen, nou pral ansanm, Nou pral viv ansanm, se nou de a k ap la ansanm. Gen kèk mo m jije bon fòk nou pataje, fòk nou pataje ide, fòk nou echanje dyalòg. Oke Andre, si tout fwa ou ta ban m bon sèvis epi nou ta chwazi ret ansanm, ou ta vin mari m, pa bliye se nou de a ki pral viv ansanm. Bon, malerezman, kòm ou te konnen l deja, yon sèl pitit sa m te genyen, ki se Bibi, Bibi mouri. Malgre jan lanmò a fèt la, jan l mouri a, li mouri mal men, ou konnen, se pitit mwen l te ye, m pa ka bliye l konsa. M pa konnen, tankou lè nou fin ansanm, lè ou vin mari m, tankou jan w te di a, nou ka ranplase l men, m poko fin bliye Bibi toujou. M pa konnen, sa w panse? Sa w panse de lanmò Bibi a? Byenke m konnen sijè sa a se pa yon sijè nou ta sipoze pran non. Men ou konnen, se pitit mwen l te ye, m te renmen l anpil. Jiskaprezan m toujou renmen l anpil. M pa konnen si w ap si w ap fè yon ti pale de li, epi pou di m kòman w konte ede mwen pou nou met ansanm, pou nou ranplase l tankou jan w te di a. Bon, jan w di a vre, sijè sa se pa yon sijè nou ta sipoze pran. Pase nan moman nou ye la, se pa bagay lanmò, bagay k ap fè kè nou tris, bagay k ap fè nou chagren pou nou ta pale. Men, kòm madanm mwen, kòm ou se madanm mwen, fò m fè kè madanm mwen kontan. De se fèt, m sipoze pale tout sa w ta anvi tande. Ok, pa gen pwoblèm, kòm se ou menm ki vle, n ap fè yon ti rale sou sijè sa tou piti, paske nou pa pral fò pase. Tankou jan m di w la, se yon sijè ki pot chagren, bagay sa yo, m pa la pou m vin met tristès nan vi w. M ap antre nan vi w, m ap fè yon penetrasyon nan vi w pou m fè kè w kontan, pou m fè w ere, pou m mete w an jwa. Men m pa pral pran okenn sijè pou ki met lapèn nan lespri w. Ok. Bon, sa mwen ka di? Kapab di lanmò a tris. Jan ti nèg la mouri a, bon ti nèg wi. Bibi, bon timoun, timoun saj, timoun ki dosil, timoun ki renmen pataje, timoun tout sa tout sa k nan men l, tout sa l genyen se pou moun, tout sa l genyen se pou l pataje a moun. Te renmen kalite sa lakay li. Anfen, humm! Se sa k fè gon pwovèb ki di w bon pa dire. Hum! Bon pa dire. Bibi, humm! Bon moun, bon timoun, timoun trè saj, trè dosil, trè janti. Humm! Se lavi, se lavi, se konsa. Se konsa bagay yo ye. Nou pyès nan nou pa ta renmen pou Bibi te mouri jan l te mouri a men kòm sa gentan fèt li fèt nèt e si n te gen pouvwa nou t ap remonte letan pou nou chanje bagay yo men kòm nou pa ka fè anyen ankò men tankou jan m di w la Bibi bon timoun bon timoun E pa fòt mwen non, dezole madam. Se kòmsi Ou raple m jan Bibi mouri a, sa fè m tris. M anvi kriye. M dezole madam, se pa fòt mwen non, tankou jan m di w la, m pa ta sipoze ap kriye la men jan bagay la pase a, kou a di, kou a te di. Men tankou jan w di a, n ap reprann fòs, n ap reprann lespwa, nou pral met ansanm pou nou ranplase l. Ou mèt konte sou mwen. M ap fè tout sa k depann de mwen, m ap met gason sou mwen pou m ranplase Bibi. Epi pou nou kontinye viv ansanm a lòt pitit nou pral genyen an. Tande cheri, ou pa bezwen tris, ou pa bezwen panse avèk Bibi ankò. Non. Panse avèk yon lòt vi, panse avèk yon lòt pitit. Ki se pitit m pral mete depi aswè a. Tande cheri. Nou prale? Nou pral sou kabann nan? Ok, trè bèl kesyon. A minwi boul, gon dyab ki pral atake nou pou l manje nou. M pote zam, m pote bal pou n defann nou. Wi, se sa m t ap di wi. M p ap di anyen ankò non. Men, ou pa reponn nou kesyon an non. Ok, ok madam, ok. Nou koube nou byen ba devan ou. Men silvouplè, mete nou klè. Reponn nou kesyon paske jiskaprezan la, nou santi nou nan fè nwa. Paske nou pa konprann anyen. Ok, m pa gen pwoblèm, gon dyab ki pral atake nou, ou pote zam, ou pote bal pou n defann nou, men kisa sa vle di? Kòman sa? Paske nou pa konprann anyen. Se vre nou konnen nou se gang, nou se bandi. Nou konnen nou gen anpil ènmi. Nou konnen nou gen anpil moun ki pa vle wè nou. Men omwen, si n ap mouri, fò n konn poukisa nou mouri. Fò n konnen si s on moun nou te touye epi pitit li vin tire revanj. Ou pa ka ap touye nou an lach. Dayè nou konnen n pa lach. Nou konnen se gang nou ye, se bandi nou ye. Gon lè n te fèt, gon lè pou n mouri. Men, si n ap mouri konsa, nou pa di oke, nou p ap mouri, men omwen fò n konnen poukisa, poukisa nou mouri. Se sa nou di w, se sa nou mande w e nou priye w an gras, mete nou klè, reponn nou kesyon yo, oke, ki dyab sa k pral atake nou an? Kot dyab sa ap soti? E lè fini m panse si w te gen plan, si w te anvi touye nou, poukisa se la a ou vin ansanm avèk nou, fèmen nou la a? E lè fini tou, si w te vle dyab la manje nou, poukisa w pot zam ba nou? Kyèt! Madam, m respekte w anpil. Nou koube byen ba devan w. Si w vle nou met ajenou, n ap met ajenou devan w. Tankou jan m sot di w, nou respekte w anpil, men omwen, nou pa di w pa touye nou, men mete nou klè pou nou konnen omwen men kisa k koz lanmò nou, men poukisa nou mouri. Dyab la k pral manje nou an, se pa yon dyab li ye vre. S on moun li ye. Chak 7 nan yon mwa, li transfòme epi l tounen yon dyab. Se tonton m li ye. A minwi bing, l ap debake sou nou la a. Rezon k fè m pote zam avèk bal pou nou, li gon malediksyon sou li. Moun ki arive touye l la, malediksyon an ap sot sou li, li pral sou moun ki touye l la. Men, se pa nan tout ka. Nan ka sa mwen ye la a mwen menm, m ta renmen pou nou blese l grav, pou l tonbe, si n ap kapab wi, pou l tonbe, pou malediksyon an sot sou li, pou l al sou nou, epi mwen menm, pou m kouri ba l swen. Talè, talè, m pa konprann. Franchman, ou wè, pou tann dat m ap viv, ou pale la, se vre, se kreyòl ou pale men m pa konprann anyen nan sa w sot di la. Si m byen konprann, ou sot di la ke gon dyab k ap vin sou nou la, swadizan m pa konnen, se tonton w dyab la ye. Chak 7 nan yon mwa, tankou jan w di a, a minwi beng, li transfòme, li tounen dyab pou l vin chase oubyen m pa konnen. Epi nou menm, ou itilize nou kòm apa, tankou ou vle fè yon sakrifis avèk nou, epi ou konnen l ap transfòme jodi a menm wi, pase jodi a 7, wi jodi a 7. Wè li, ou konn sa w ap fè a, jodi a 7, ou konnen l ap tounen dyab la, epi w prepare nou, Se tankou m ta di w ou pral ofri nou yon sakrifis. Ou prepare nou, piske w konnen s on malediksyon l gen sou li, ou prepare nou, m pa konnen, ta sanble w konnen ke sèl mwayen pou malediksyon sa sot sou li s on moun ki pou touye l, epi pou malediksyon sa sot sou li, pou l vin sou moun sa, apre sa li menm pou l libere. Ok. Finalman, m te di m pa konprann, men ta sanble m konprann wi. Ok. Se sa k fè w pot zam sa yo ba nou an. Ki vle di la, nan tout fason la, nou pèdi, nan tout faz la, nan tout plan yo la, de tout fason nou mouri. Wi pase, si n pa ta chwazi tire sou dyab la, l ap manje nou. Si n chwazi tire, nou metrize l, malediksyon ap sot sou li, l ap vin sou nou. Ok. Men, admeton, jan w di a vre, nou ta tire sou li, nou ta metrize l, epi l ta tonbe. E nou menm, moun ki tire l la? E lè malediksyon an sot sou li, li vin sou moun ki tire l la? Sa w ap fè a moun sa a kounye a? Enben, moun nan ap tou nan kaj la wi. Lè malediksyon an sot sou tonton m, l al sou moun nan. E moun ki pou touye l la, se youn nan nou. Se nan kaj la nou ye. L ap tou nan kaj la wi. Kaj la pa yon kaj ki senp non. Kaj la gen de priyè ladan l tou wi. Enben, si l te senp, tann dat n ap goumen pou n soti, nou t ap gentan soti deja. Tankou jan m te di w la, m respekte tout sa w di, paske nan moman la se ou menm k ap domine. Nou respekte tout sa w di madam. Men, pèmèt mwen di w, san ke m pa ensilte w, plan sa a p ap mache. M pa konnen, ta sanble w renmen tonton anpil men plan sa a p ap mache. Jan de zam sa yo, bal òdinè sa yo, yo pa fè anyen pou jan de bèt sa yo. M pa konnen si se yon lougawou. Pou jan de dyab sa yo, zam ou pote yo la, yo pa ka fè anyen pou li. Men kòman sa w eksplike a, men kòman li pral pase. Dyab la ap vini, tout bal n ap fè, li p ap pran nan bal epi l ap manje nou toule twa. Wi, se konsa paske bagay sa yo pa pran nan bal. Souvan fwa, bon, pou m pa di a 100%, a 99.9%, madam sa w di a, li p ap janm mache konsa paske jan de dyab sa yo, yo pa pran nan bal. Sa vle di la, ou pral touye nou an ven. Plan sa p ap mache. Men pa kont, si w vle, nou priye w an gras. Gen lòt fason ka pase, gen kèk bagay nou ka pale ansanm pou n jwenn yon tretman pou n wè jan n a trete papi a oubyen jan n a trete tonton an. Ou pa bezwen fè gaspiyaj sa. Ou pa bezwen pran nou, mete nou la, mete zam nan men nou, al fè makak pral tire sou yon dyab. Dyab la p ap pran. Mete nou deyò epi n ap konkli yon mache, n ap ede w, m ap mennen w kote, m ap mennen w kay gangan pou w wè si w a fè tretman pou tonton w nan. Men plan w di a li p ap mache. M espere w konprann sa m di w la paske se nan avantaj ou m ye. M ta renmen jwenn tretman pou tonton an tou. M ta renmen tonton an geri pou l pa gen malediksyon ankò men jan w di w pral fè a la, li p ap mache. Se jan m di nou an, nou gen de opsyon. Se swa nou kanpe batay ak dyab la, oubyen nou rete nou pa fè anyen, nou kite l manje nou. M ale. Talè, talè, talè ti pitit, poko ale, poko ale. Sa w gen la? Bon, n ap pale byen pwòp epi ou gentan ap vire w prale. Ann pale, ann negosye. Di nou konbyen kòb. Di nou kisa w vle. Mande nou sa w vle. Libere nou, silvouplè. M pa ta renmen mouri konsa. M pa ta renmen pou lavi nou pase konsa. Silvouplè, nou met ajenou nan pye w, fè nou gras. Fè nou gras la. Fè pa nou. Padone nou. Si n te fè yon bagay, malgre m konnen se bandi nou ye, nou ka fè yon bagay ki mal. Nou konnen n gen ènmi, tankou jan n te di w deja, tanpri, silvouplè. Ann chache yon antant. Ann pale, ann negosye. Kisa w vle? Mande nou sa w vle, n ap ba ou l. Di nou sa w vle. Ki kantite lajan w vle? Hein? Ann pale non. Mande nou sa w vle. Ou pa ta renmen mouri konsa? Gad jan nou pè lanmò. Lè fini, nou detwi lavi moun konsa. Lavi moun pa reprezante anyen pou nou. Lè nou vle, jan nou vle, nou detwi moun. E tankou bandi k ap fè ti malere abi. Kòman w panse w t ap mouri? Kòman w panse vi w ta pral fini? Oke madam, oke. Nou konsyan vre nou se bandi. Sa nou fè yo, mò nou fè yo, moun nou touye yo, se abi nou fè yo. Men, talè, talè bèl bòs, gon bagay fò w konnen. Se pa nou, se pa nou k kreye zam nan. Zam nan nan men nou. Èske, oke, èske Ayiti fè zam? Èske nou fè zam? Fò w panse tou menn. Fò w konnen se ban nou yo ban nou zam nan, s on zam yo met nan men nou. Nou se viktim tou. Menm jan lè n kwaze yon malere, nou friz li, nou pran tout sa l genyen. Nou viktim de sistèm nan tou. Se pa fòt nou si kounye a la nou a zam nan men nou. Tankou jan tout moun pran nou pou bèt nwa, se nou k ap kraze peyi a paske n gen zam. Oke, pa gen pwoblèm, nou dakò, men se pa fòt nou. Tout nèg sa yo la, yo tout fin lekòl. Gen k al aprann. Peyi a tèlman pa ofri nou anyen, nou oblije. Nou pa gen lechwa. Se zam nan politisyen bò isi ba nou, nou oblije pran l, paske n pa gen lechwa. Èske n te ka ret mouri grangou? Hein? Madanm nou, pitit nou ap mouri grangou, èske n te ka pran de je nou pou n ap gade yo k ap mouri, k ap trepase? Imajine w, bèl bòs, ou fè 14 an sou ban lekòl, 3 zan inivèsite, epi pou w ap gade chak jou w leve w chita, ou chita bò yon lari, w ap tann, w ap tann yon patwon, w ap tann yon nèg ki nan Leta, w ap tann lè l pral nan eleksyon pou l ap vin lonje grenn 1000 goud ba ou. E pou l ap vin lonje grenn 500 goud ba ou, pou al nan biwo vòt yo, pou al fè dezòd jis pou l ka gen eleksyon. Se a sa wi, lavi nou menm nèg geto rezime nan peyi a. Bèl bòs, bèl madam, gade m non, kisa w te vle nou fè? Pou n te ret mouri grangou? Nou menm tou nou viktim, se pa sèl ti malere yo sèlman, nou menm tou, nou viktim de sistèm nan. Ou mèt kouche tann mwen la. Kouche sou kabann nan tann mwen, m ap vini. M pral nan douch la, m pral fè yon bagay nan douch la, m ap vini. Ou mèt alèz kò w wi. Kouche, retire rad sou ou epi tann mwen la. M ap vini tande. Kay la pa mal non. Gade bèl kabann li. Wi. Kay la byen bèl. Kay la nòmal wi. Mesye, wè lavi sa. Lavi pap di w. Kounye a gade mwen Andre. Gade sou gwosè kabann m pral kouche. Hein, sa k ta di sa? E sa k fè yo di yon moun pa touye tèt ou? Kounye a si m te koute move lavi, mizè, grangou, epi m te touye tèt mwen. Kounye a m t ap regrèt, m pa t ap janm pral pyafe, m pa t ap janm pral voye kout jilbriyis sou bèl kabann sa a non. Wè li? Wè gwosè yon kabann? Bon m retire rad sou mwen tande pase e pa pale yo te di m pale e rad yo te di m retire sou mwen. Sa m ta fè la, m ta retire tout rad yo sou mwen nèt? Ou kwè pou manzè retounen la pou l wè m a gwo konbèlann mwen byen rèd bagay sa yo? Ban m kite boksè a. Apre sa pou m retire rès rad yo. Epi pou m kouche, pou m tann. Men on ti diven m pot pou ou wi cheri. Men non, bwè non. S on ti diven l ye, m gentan bwè pa m nan deja. Diven, fout diven bay mari w wi. E pou sa m renmen w nan, ou s on fanm eklere. Ay, sa e bon an, sa e bon diven an, e pa fek la non. Ay sa Jezi te bay nan nòs Kana a. Ay, diven an fò. Ay. M ap vini, m pral met vè a la. M ap retounen vin jwenn ou tande. M ap tou retire rad sou mwen depi nan douch la. Tankou jan m te di w la, ou mèt kouche tann mwen, m ap vin talè. Ni vale tout nan depase. Li visye, li sal, li malfektè, li tout bèt. M pa ba l 2 segond pou l dèd. Paske sa m mete a tèlman fò, li p ap pran anpil tan pou l fè l sou. Li pral gaga la. Li panse l bon. Enben talè w pral konn jòj tande Andre. Talè m pral met bagay nan men w. N ap fè w kite frekan. Oh, sa k ap pase m konsa? Sa k ap pase la? E pa tèt m ap vire? Oh, e pa m pa wè, e pa m wè twoub? Andre? Andre? Ey, Andre, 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 leve w, leve w. Andre? Bibi, nou pran towo a wi. Vin non, vin ede m mare l. M panse w ka padone m bèl bòs. Se pa fòt nou. Se pa nou k ta vle rantre nan sa w wè nou ye la. Se pa fòt nou. Se paske nèg yo, leta peyi m pa ba nou chwa. Se sa k fè w wè nou oblije, se sa nou fè. Wi, se sa nou toujou di. Nou fin lekòl, leta peyi nou pa ofri nou anyen, nou oblije kenbe zam. Se sèl nou menm kòm ti jèn ki genyen nan peyi a? Valè ti jèn ki leve nan geto a k chwazi pa kenbe zam. Yon jou l ap jou. Yon jou, tout pitit peyi a ki nan kat kwen lemond pral retounen fyè ankò paske yo se Ayisyen. E jou sa a pa lwen rive. Fòk van chanjman an soufle sou Ayiti. Bèl bòs, sa w fè la? Epi w ale? Epi w deplase? Nou poko menm fin pale menm epi w gentan vire w ale? Sa w fè la? Gèt mesye! Gèt, gèt, gèt man! Bèl bòs! Bèl bòs! Sa w fè la? N ap pale byen pwòp epi w deplase. Malgre w deplase m konnen w ap tande. Bon m di w yon ti bagay byen oke. Wè la, nou reziye nou a desten nou. A minwi beng, tankou jan w di a. Wè si w wè n mouri, konnen se konsa desten nou te trase pou n te mouri. E nou prale, nou pral an gason, nou p ap vin fè lach la, nou p ap mouri an lach. Ban m di w, detwonpe w tande, cheri, Ayiti p ap janm chanje. Dyèl ki te genyen 1804 la, se pa li menm ki la. Kwè m si w vle, menm si m ta mouri a minwi an beng, raple w m te di w sa. Ayiti sa m wè la l p ap janm chanje. Paske dyèl 1804 la, se pa li menm ki la. 1804, Ayisyen te met tèt yo ansanm, tout esklav te met tèt yo ansanm pou yo te libere. Yo te ini yo, yo te reyini yo nan yon sèl objektif, voye kolon blan ale pou yo te kapab lib. Men kounya, nan ki objektif Ayisyen pral ini la? Gen yon fè lafòs la, ou pa wè tout moun ap regle afè pa yo? Depi m alèz, m pa bezwen konnen si w menm w alèz. Depi madanm mwen, pitit mwen ap byen pase, y ap byen manje, y ap woule bèl machin, m pa bezwen konnen lòt la, lòt ti malere, lòt vwazen an k ret bò lakay mwen an, m pa bezwen konnen si l te manje. Ou pa wè chak moun ap regle afè yo? Enben, touswit apre endepandans, ou pa wè yo te touye Desalin? Ayiti p ap janm chanje vre tande cheri. Ayiti sa m wè la l p ap gen chanjman pou li. Paske 1804, nou te ini pou n te libere. Men kounye a nou divize. 1804, slogan se te libète ou lamò. E jodi a, ki slogan? 1804, se swa yo te lib oubyen yo te mouri. Jounen jodi a, di m ki Ayisyen ki prè pou yo mouri pou peyi sa. 1804, se te libète ou lanmò. Pa t gen Brezil pou yo te ale, pa t gen Biden pou yo te tann, pa t gen pase pa Meksik, pa t gen lage m Sendomeng. Se te libète ou lanmò. Menm ou menm cheri, èske w ap aksepte mouri pou Ayiti jodi a? Oh, kote m ye la? Epa m mare? Sa m ap fè deyò a la? Sa m ap fè mare la? Poukisa m mare la? Talè, sa e pa Bibi? Ta sanble m mal wè. Oubyen nan rèv mwen ye la oubyen m mal wè. Se pa Bibi k kanpe devan m nan la? Bibi? Bibi, se ou k kanpe devan m nan la? Bibi? Wi Andre, se mwen menm, se Bibi. Ou pa nan rèv, ou nan bon reyalite a la. Se mwen menm ki kanpe devan w nan la, se Bibi. Bibi sa w te touye a. Bibi sa w te touye paske l te manje sou l pa t ba ou a. Ou t al leve l nan simityè, epi w te bat li byen bat, epi w t al mete l travay, ou t al mete l pase mizè nan yon kote k t ap vann chabon. Se mwen menm sa. Ou reyèl, ou pa nan dòmi. Se mwen menm sa, an chè e an òs. Se Bibi k kanpe devan w lan. E, a, o, o, e, e, e ou menm, Bibi? Bibi, se ou? Franchman, m pap ka, franchman, m pa ka kwè bagay sa a. An, se ou menm, Bibi? Talè, talè, sa w ap fè la? Kòman w fè deyò? Kòman w fè soti? Kòman w fè libere? Depi kilè w libere? Franchman, m pa kwè. Sa m wè devan m nan la, franchman, m pa kwè. Talè, oke, kòman, kot gangan an? Kot, kot, sa k pase menm? Kòm, en? Sa w ap fè la? M pa kwè si se ou. Franchman, m pa kwè.